Zanmi Facebook, zanmi YouTube, jodi a ankò nou vini avèk yon videyo ki vrèman enteresan. Nou pral montre ou kòman ou kapab fè kapti ekran sou fòm videyo avèk pwogram ki rele Filmora 9. Ou menm ki te konn ap sèvi avèk Filmora 9 sèlman pou te fè montaj videyo, ebyen nou vini pou n di w Filmora pa sèlman kapab fè montaj videyo, men li kapab fè yon anrejistreman sou fòm kapti ekran laptop ou san okenn pwoblèm e de manyè trè pwofesyonèl menm jan avèk OBS Studio e anpil lòt pwogram ki vrèman pwofesyonèl pou fè anrejistreman. Donk se osi senp, ti videyo ap trè kout, nou pral montre w kòman ou kapab fè sa e kòman ou kapab konfigire tout opsyon yo pou kapab jwenn yon bon rezilta. Pou kòmanse, n ap mande ou menm ki poko abòne avèk kanal nou an, ou kab eseye fè sa pou nou kounye a, menm jan nou ap ede w avèk konesans nou, ou kapab ede nou agrandi kanal la. Se senp. Ok, ann ale. Mwen pral ouvri o, mwen t ap di OBS. Mwen pral ouvri Filmora kounye a. Kounye a m ap ouvri Filmora e aprè mwen pral montre nou tout ansanm de mach yo pou n kapab fonksyone ansanm avè l. Nou kapab remake ansanm avè m la mwen gen vèsyon Filmora 9.3. Li enpòtan pou n toujou update aplikasyon nou genyen yo, yon fason pou n kapab jwenn meyè randman. Ok, nou kapab wè ansanm avèk mwen, mwen gentan gen Filmora ki byen ouvri. Petèt nan vèsyon ke ou genyen an, li gen dwa pa parèt menm jan, men se toujou menm bagay yo. Mwen toujou di nou sa, petèt pozisyon opsyon pa m yo gen dwa diferan de pa nou yo, men se nou menm ki pou aranje yo nan fason pou yo kapab parèt byen, nan fason pou nou pa gen okenn difikilte. Donk se senp, pou kòmanse m pral montre nou kèk opsyon ke nou dwe konnen nan Filmora. Ok. Nan kòmansman an, anlè a, nou jwenn achiv. Sa se ansanm eleman ki genyen anndan achiv la nou pral montre w la. Men yo, nou p ap pran tan pou n detaye yo nan videyo sa. Petèt nan lòt videyo nou kapab montre yo. Sa se opsyon pou edite lè w pral fè yon montaj videyo. Sa se bwat zouti ki genyen ladan l ou jwenn tout eleman ke w ap bezwen pou kapab fè yon montaj. E lè w ap fè montaj la, ou ta bezwen wè kòman li parèt, ou ka klike sou opsyon sa, w ap gen aksè pou wè li nòmalman. E lè w fini ou bezwen ekspòte l, non sèlman ou ka vin ekspòte l la, ou kapab nan opsyon sa tou ou ekspòte montaj ou, travay ou fin fè a nòmalman. Men jodi a nou pral montre w sèlman opsyon ki genyen pou kapab fè kapti ekran laptop ou a trè pwofesyonèl. Opsyon kapti ekran, men ni, men ki kote l ye. Men opsyon kapti ekran. N ap jwenn li anlè a la. Men ni. M espere nou byen wè l. Se pou sa m kite l konsa menm. Ok. Si m ta eseye fè nou byen, men ni. Opsyon ki di anrejistre yon videyo. Mwen pral klike sou li. Li ban mwen 3 opsyon ankò. Nan 3 opsyon sa yo, li ban m posiblite pou m kapab fè kapti ekran avèk yon kamera webcam. Mwen p ap fè l avèk webcam, men mwen pral fè kapti ekran avèk sèlman laptop mwen. Menm kamera ki nan laptop mwen, se li ki pral pèmèt ke mwen fè kapti ekran sa a. Twazyèm opsyon an, se pou m kapab anrejistre yon odyo. Sèlman odyo a, san imaj pa parèt. Donk, n ap ret nan dezyèm opsyon an, kote nou pral anrejistre ekran laptop nou an konplètman. Mwen klike sou li. Otomatikman, li retounen a zewo, li voye m sou biwo an konsa. L ap pran kèlke segonn pou li afiche. Li afiche. Ebyen mwen pral montre nou kòman li parèt. Premyèman, nou jwenn espas sa ki di nou kapab fè kapti ekran konplètman. Sa se premye bagay pou nou konnen. Lè w pral fè kapti ekran, ou dwe konnen kòman ou bezwen kapti ekran. Èske w bezwen l konplè? Èske w bezwen filme yon pati nan ekran? Èske ou bezwen filme yon fenèt espesyalman san ou pa pran tout rès bagay ki ap pase sou laptop ou a? Premyèman, n ap kanpe nan opsyon Pantaya konplèt la, se li nou pral pale ou de li. E si toutfwa ou ta bezwen ale nan opsyon pèsonalize a, w ap desann nan opsyon sa, e li pral ba ou opsyon pou pèsonalize l. Lè ou pral pèsonalize l, li pral ba ou opsyon pou kapab pran swa yon pati nan ekran, swa yon fenèt ou te gentan genyen ki ouvri sèlman. Lè sa, w ap kapab santre l jan ou bezwen l lan. Men n ap rete nan ekran konplè a. Sa se lè ou pral fè yon anrejistreman, ou dwe konnen a ki size, ki tay ou bezwen videyo a sòti. Filmora li menm li gentan ba ou l a lajè an, 1366, e otè ke l pral ye a 768. Donk se ou menm ki konnen ki fòma ou bezwen si w ap modifye l oubyen si w pap modifye l. Mwen m t ap konsidere nou kite l konsa si nou pa bezwen, si nou pa konnen a ki size, ki tay nou ta dwe fè videyo nou an. Opsyon odyo. Opsyon odyo a li menm li di m, li ban m posiblite si m gen yon mikwo ki konekte sou laptop mwen an pou mwen sèvi avèk li de manyè aske son mwen pral pèmèt ki pral pase nan Filmora li parèt de manyè trè pwofesyonèl. Ok, e dezyèm opsyon sa ki se odyo laptop la dirèkteman. M gen dwa pa gen yon mikwo, mwen sèvi avèk menm mikwo ki sou laptop la pou son m nan parèt trè byen. Ebyen la, mwen vin nan opsyon bouton wouj la pou m kapab kòmanse oubyen poz oubyen tèmine anrejistreman ke mwen ap fè a. Kounye a, sa k pi enpòtan, nou dwe konnen si toutfwa nou bezwen modifye yon bagay fòk gen yon paramèt, ebyen men paramèt la, nou pral vin nan paramèt la, n ap klike sou li, ki pral ban nou ansanm fenèt sa. Nan premye fenèt la, se direksyon ki kote nou vle save travay ke nou pral fè a. Lè m ap fè anrejistreman, mwen dwe save li. Ebyen mwen ka chwazi ki kote mwen bezwen chwazi save li. Èske m ap save li sou nan eskri, anfèt, biwo a? Èske m ap kreye yon folder pou li? Sa mwen pral kreye yon folder pou li pou nou kapab wè ansanm avèk mwen. Filmora Info. Mwen kreye yon folder. Li di m non. Sa di mwen dwe chwazi youn nan folder sa yo ki la. Mwen menm m ap chwazi biwo laptop mwen an. Mwen pran l, epi mwen pa kreye okenn folder ankò, mwen just kite l konsa. Fò w konnen a ki kantite frame per second ke w ap fè anrejistreman. Mwen konseye nou kite l sou 30 frame per second, tou kòm nou wè nan pa m nan, li a 30 frame per second. Ki kalite ou bezwen anrejistreman sa sòti? Mwen menm mwen pran El Mejor, meyè kalite an. Ou ka chwazi kalite ki ka fè w plezi a. Sa se opsyon ki di aprè konbyen tan mwen vle pou anrejistreman ke m ap fè a li menm li kanpe. Si mwen klike sou opsyon sa, mwen pral gen posiblite pou m modifye kantite tan sa yo, enben si m modifye yo, ap depi kantite tan sa rive, odyo a li menm oubyen anrejistreman li ap kanpe. Donk pou sa pa rive nou, nou dekwoche l. Ok, nan opsyon sa, la nou genyen posiblite si nou vle seleksyone mouse nou an pou nou seleksyone l, sinon nou kapab kite li konsa. Donk li enpòtan pou nou kite l seleksyone pou nou kapab fonksyone ansanm avèk laptop nou trè byen. Ok, nan pati sa, si n bezwen seleksyone mouse nou an, nou ka kite l, sinon nou kapab retire l. Mwen menm mwen kite l seleksyone. Kounye a, de touch ki vrèman enpòtan, lè n pral fè live la, olye nou gen tout ekran sa ki parèt devan nou pou anpeche live nou an byen parèt oubyen anrejistreman nou an byen parèt, nou pral genyen sa k rele yon atako. Atako a se li k pral pèmèt ke nou gen yon rakousi ansanm avèk klave nou an depi nou gen yon konbinezon de chif ke nou pral fè ki pral pèmèt ke chak fwa nou peze chif sa, anrejistreman nou an kòmanse. Chak fwa nou peze yon lòt chif ankò, anrejistreman li menm li kapab kanpe. Donk nan ka pa m nan, pou m poz anrejistreman pa m nan, mwen te chwazi chif 2. Ou menm ou ka chwazi nenpòt chif ki fè w plezi. Pou m kòmanse anrejistreman pa m nan, mwen chwazi 0. Ou menm ou kab chwazi nenpòt chif ki fè w plezi. Ok? Mwen pral montre nou kòman sa pral ye mwen menm ki pral eseye fè yon anrejistreman. Kòm mwen sot di nou talè an, mwen genyen deja atako pa m yo ki byen konbinezon chif pa m yo ki deja fèt deja, mwen pral annik peze sèlman 0, nou pral wè anrejistreman pa m nan li deja kòmanse. Aprè 3 segond, l ap kòmanse. Ebyen se senp. Pou m kanpe, mwen peze 0 ankò, ebyen li kanpe. Nou pral wè ansanm avèk mwen anrejistreman mwen sot fè an la, men ni. Men ti bout anrejistreman an pou kèlke segond. Nou wè li? Kaptire ekran mwen fèt sou fòm videyo, trè senp, trè fasil e byen lizib. Donk ou menm ki ta renmen sèvi avèk Filmora ki pa genyen, n ap kite link lan nan deskripsyon videyo a. E konsa si ou menm ou te genyen tou ki pat konnen ou te gen posiblite pou fè yon anrejistreman sou Filmora, ebyen nou kite opsyon sa pou ou. Gade videyo a pou kapab konprann kòman ou dwe fè pou anrejistre yon videyo sou Filmora ki trè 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 fasil. Bon, se senp, ti videyo nou an fini la jodi a. Nou espere ou te konprann e si toutfwa ou te gen yon difikilte ou ka kite yon kòmantè, n ap reponn ou. Pataje, like, abòne avèk kanal la pou nou silvouplè.